priye pou nou anpil. M prete nou de jenou, m prete nou de men anlè. Ou menm ki nan difikilte kounye a la, m ap mande w pou fè Bondye konfyans. Ou menm k ap pase yon move moman kounye a, k ap pran desepsyon, m ap mande pou fè Bondye konfyans. Ou menm ki fin marye, maryaj la gade devan pòt tounen dèyè kay, mesye ap ba w pwoblèm oubyen madanm nan pa vle wè w oubyen fanmi mari w ap bay pwoblèm oubyen fanmi madanm ou ap bay pwoblèm, mwen di w Bondye gon sipriz pou ou aprè midi an. Mwen di w ankò Bondye gon sipriz pou ou aprè midi an pou fè Bondye konfyans. San konfyans, san lafwa, ou pa kapab reyalize anyen. Men aprè midi a mwen vin di w la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de ce qu'on ne voit pas. Batay w ap mennen an pa batay pa w, remèt Bondye konba. Remèt li konba, mwen di w li pa batay pa w, menm k ap fè move rèv lannuit, ou menm ki pa ka dòmi lannuit, dyab ap peze w nan dòmi, w ap fè kri, ou pa bezwen pè, dyab pa ka fè w anyen. Se pa jodi a la pandan w wè w konvèti a Bondye konnen w. Ou menm ki poko konvèti, zye Bondye sou ou, ou pa konn sa? Ou pa konn sa? Zye Bondye sou ou. Depi lè w tonbe nan vant manman w, Bondye ap pwoteje w. Yo ta gentan tiye w depi nan vant.